Bonjou, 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 bonjou tout moun. Kijan nou ye, sa k ap fèt? Kòman nou leve aktivite nou? Èske tout moun anfòm? M espere ke tout moun anfòm. Jodi a ki se samdi 18 me 2024. Se yon reyèl plezi pou nou ansanm avè w maten an nan yon nouvo videyo kote tout moun pral gen aksè a fè kòb, mete bagay nan pòch ou. E n ap mande tout moun, tout moun TikTok, moun YouTube nou yo, pa neglije, pa neglije, pa neglije e pataje videyo a. Ou menm ki fèk tonbe sou paj la, abòne, aktive ti klòch notifikasyon an nan opsyon ki di tout. E sèl fason ke pou ka jwenn tout sa n ap lage sou paj la. Ebyen maten an nou kontan ansanm avè w maten an nan yon nouvo videyo kote w pral gen opòtinite pou fè kòb. E sonje nou tou ou menm tou, e sonje nou gen yon rabè andan VIP a, e kote li trè ba, trè ba pri, trè ba pri, e kote ou menm ki poko gen fason pou fèt manman an, pou achte bay manman w, e w ap gen opòtinite e pou rantre nan VIP a ba pri pou ka vin fè koze. E nou gen yon rabè 2500 goud, 2500 pèso pou moun Sendomeng. 2500 pèso pou moun Sendomeng, 100 dola pou moun Etazini. Yon rabè, e aprè fèt manman an, l ap tounen nan nòmal li, k ap peye menm pri l te konn peye a. Moun ki Sendomeng, avèk 2500 goud, ata fèt manman, ata fèt manman, w ap gen pou peye 2500 goud pou antre nan VIP a. Nou konn sa l ye deja. Ebyen maten nou vin ak videyo a pou ou. Nou pot boul yo pou ou, kote w pral gen opòtinite pou al fè kòb. Premye boul nou pote pou ou, nou pote 28 82. 28 82 premye boul. Dezyèm boul, 48 84. 48 84, dezyèm boul. Epi twazyèm boul, 18 81. Twazyèm boul, 18 81. Epi katriyèm boul, ki se pa lòt, ki se 45 54. 45 54. Boul pè, 22 66. Boul pè, 22 66. Maryaj, 84 54. 28 36. 22 84. Epi 36 66. Maryaj. Tèt loto a se 2. Tèt loto a se 2. E grenn boul nou gen si l pa sòti maten an, nou mèt jwe l aswè l ap sòti ki se 53. Si l pa sòti maten an, nou mèt al dèyè l aswè a l ap sòti 53. E pa bliye ou menm ki bezwen rantre nan VIP a w ap ekri m nan +1 849 847 29 65. +1 849 847 29 65. Pwofite rabè a, apre sa yo ka pran l. Bye bye tout moun, a la pwochèn.